lari a pou m ba w prèv la. O jis men pa bliye renmen nou renmen. O, menm si e renmen n renmen, li pa sipoze nan lari a. O, sa w ap di la? Sa w tande? M pa konprann ou menm non. Kòman? Jis ou ka jis fè yon jès. Ou ka fè jis yon ti bizou mwen sou do men nenpòt kote. Ok, pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen pè gason m ou mèt avanse. Ou mèt vini gason m. Ou genlè pa konn a kiyès w ap pale la bòs. Pale a 21 nasyon gason m. A chwal mwen pou mwen sèvi l byen pou yo pa manje l wi gason m. G-Fresh, G-Fresh. Leve ann ale. Sa m te gen la menn, gad jan kò m ap fè m mal. Leve ann ale, ann ale. Gad jan kò m ap fè m mal menn, sa m te gen la menn. Ann ale, m ap di w, lè nou rive n a pale. Gad kò m ap fè m mal wi papa. Yo! Sa k gen la? M anfòm wi menn. Wi m lakay la wi. Non menn, baryè a pa fèmen ou mèt antre menn. Yeah frè. Antre menn! Yo, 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 yo. Ade pou kay patnè m, sa ki la patnè? Ah, m poze la, wi men. Pou poze sou nou la, nèg la poze bouche yo la menn. Ah, ou konnen menn. Wi men, oh, yo, kay la vrèman rèd wi papa, wè. Bèl ti bagay, wè la, lè m kouche tout tan e pa 10 è frè m pa p leve. Ah, monchè, ebyen, depi, ou wè depi nèg kòmanse gen lajan, nèg gentan gon lòt fason y ap vire, ou konnen ou pa sòti ankò, kounye a la e mwen k ap plede ba w baz. Yo, kay la bèl anpil wi men. Wa men, ou wè m sòti fasil la, bon wè menm jounen an la, bon menm ap fè jounen an. Ah, depi nèg kòmanse gen lajan patnè, e konsa ye menm, nèg pa rès pran solèy menm, sa w pral sot deyò al fè pou al pran solèy monchè. M tèlman santi m ap byen pase la frè. Monchè gras a papa w, gras a papa w. Epi mwen poko janm met anyen nan menm sa k pase menm pa. Gon moun ki gen papa l frè m ki pa ba l enpòtans frè. Ah monchè men yo! W ap kalkile ki valè mizè m t ap pase dèyè a menn. Monchè mizè yo te di vre non, mizè yo te di anpil. Yo papa m santi m ap viv menn, m ap viv menn. Yo fò gen kèk bagay fò jere papa. Sa yo kisa? Gade gade, yo genlè yo gen anyen nan men. Ah Yo bon e achte m achte manje menn, m pa fè manje non menn. Ah men ou achte manje, kot manje ou achte menm? Ah bon, m pa t konn si w t ap vin la menm. Ah non papa, fò w pa fè bagay yo konsa monchè. Kounya lè w ap vin la, mwen rive la, w ap rele m menm. Non non monchè, pa gen bagay sa, ou konnen nou de patnè bò isi a menn depi lontan, depi w achte yon manje, achte yon manje kite m oubyen fè manje menn. Bon m pa konn si w t ap vin la, ou pa janm rele m menm. Ah men yo, an palan de sa papa, ann kite bagay manje a menm. Ou konnen yo, e nou de ak de bon patnè. Paske e sèl ou menm, e sèl mwen menm m pa ko konnen kòm zanmi. Wi men, e sèl ou k patnè m tou menn. Ah ebyen wi menn, gen kèk bagay fò w jere menn, paske ou pa ka gen tout lajan sa yo menn, ou pa ka kenbe tout pou kont ou menn. Fò w degaje w pou di m kote w sere kòb la monchè, e patnè m ou ye m pa ka blo w. Ou konnen m pa ka blo w monchè. Kòb la la wi men, gade pou wè. Wè la frè m, e la l ye frè. Oh, ay se E la l ye frè. Fò n achte kay la, met ladan l w ap gon klima trankil. Ah men pa gen cho non menn. Ebyen wi menn, fò n jere tout bagay sa yo. Yo, m kwè nan ou papa. Ah monchè. Wi menn tout bagay gen pou pale papa avan yè m ap monte ansanm avè w ou wè m gentan wè fanm nan ap vini m gentan fè yon jan m ale men pa kon bon djètlemen frè. Jou sa m te tou bon sou fanm nan wi frè. E vre oh a men bagay serye monchè. M tou bon sou fanm nan wi frè. Ou pa ko ba l randevou pou l vin lakay ou. Wè e sèl li k manke m la wi frè bon demen maten okontrè demen maten byen bonè l ap pral chèche m ou pa vin nan pitit fi moun pou gaspiye non papa degaje w pran fanm nan. Monchè ou konn yon nèg serye menn demen maten m pral chèche l y ap vin. Epi a Galile m konnen w serye ou menm. Byen bonè la, demen maten m ap vin chèche l la. Wi men e sa pou fè papa, an pa sa frè m. Ou gentan konn kòman bagay la ye. Nou 3, ou poko montre m ki chanm w ap ban m pou m rete a. Pase e frè w mwen ye, ou pa ka kite m twò lwen. Wè, depi e la mwen m dòmi mwen menm. Ou mèt chwazi nenpòt lòt ou pi renmen pran youn. Enben pa gen pwoblèm, kounya nou pral jwenn nou 3. Yo, jan w la gen kontan pou m gon ti fanm tou frè m. Anben, yo, mwen konnen m ap e patnè m ou ye, m ap ede w chèche. Fò w kòmanse ban m bagay pou m met nan pòch mwen pou ou konnen fanm yo renmen lajan, fò w kòmanse. Yo, m sezi papa. On ti tan menn, m wè kò m tèlman ap fè mal menn, m pa konn sa k te gen la non. Yo, e lwa ki gentan montre. Yo, e 21 nasyon ki gentan 21 nasyon? Wi men. Apre sa yo pa di anyen menn. Yo di si nou pa sèvi byen, y ap manje. Fò y ale pou n tou ale pou n ka tou met bladji a sou pye, man. Pou n tou mete l, anben, on bagay toutswit, n ap tou al mete l la? Wi. Anben, ann al non. Ebyen menm sa w konnen k pase la. Mwen, e sou wout la m te ye, m ta pral ka matant mwen anba, m voye m al yon bagay pou li. Kounya la m te pase kote w la. Men m ap gentan kouri ale, m pa konn si pita n ap pran. Anben yo, ale, men demen maten m pap la non, m ap soti bonè, m pral dèyè fanm nan. M ap, m ka la Ebyen ok, w ap ban m bri lè w la, tande menm. Anben n ap pale. Pa gen pwoblèm, tande frè m. M ap rele w frè m. Yeah, yeah. Kèt, gon lòt bagay wi. Fò m ta tcheke on anperè menn pou m met on zonbi nan bagay sa la. Paske kote w wè avan m te gentan wè moun sa vin ouvè pòt mwen an dèyè a, fò m tcheke on bagay met nan bagay sa. M ap fè sa avan m bliye menn. M pral tou tcheke on zonbi met nan bagay sa tande menn. Mwen pral met youn nan men l. Yo, sa w gen ou kouri a menn? E nou nou mèt vini monchè. Sa misye wè n la kouri menn. Sa w gen menn w kouri a? Ah monchè mesye, nou fè kè m. Sa ki toujou nou la mesye? M pa t pale nou mesye. Johnny, Johnny. Kounya w kwè frè? Sa nou sot fè m la mesye? Yo bay yo m pral dèyè la menn. Ou menm ou ap tou al tcheke moun pou nou frè. Bon m ale mesye. Depi m jwenn moun m ap wè. Anben pa gen pwoblèm non frè. Gad! Gad kòman vant mwen ap bouyi mesye. Epi Tatou menm te gentan di l pral dèyè fanm. Oh oh! M ap tou pull up lakay li a, m ap tou pull up lakay li a. Boss Beats. So, cheri, ou konnen m pa t ka tann pou m rantre nan vi. Vrèman cheri? Wi. M renmen sa wi. Oh, e pi bèl moman m te ka pase nan vi m. M espere w fè bon bagay. Oh, pa gen bagay jwèt la, m ret moman. Enben ok. Anben so cheri nou pa ka ret nan lari a nou pral lakay la. Anben ok cheri. Sa gen la menm? Sa gen la menm? Sa w ap gad la menm? Plan kay sa m ap gade la, pase lòt semèn nan m gen pou m pati menm. E Anben w ap tou fin fè l nèt? Non, m ap, non monchè, m ap voye kòb ba ou pou w ka fin ba li. Paske ou wè l poko fini. W ap voye kòb m achte materyo pou m fin fè l pou ou? Wi, m ap voye kòb ba ou pou w fè. M ap tou tcheke bòs, tcheke tout bagay. Tout bagay nèt, epi tcheke travayè, epi m ap voye sa pou ou. Anben pa gen pwoblèm monchè. Anben kilè w ap kòmanse fè sa? Ou konnen, depi m ap pale avè w sou telefòn, m ap rele w tout bagay. Ah ok, pa gen pwoblèm monchè. M ap di w. Anben pa gen danje. Anben ok. Men avan tou cheri, m gen yon sipriz pou ou. E vre cheri? Wi. Anben ok. La ou m pa wè Marco non menn, sa k dwe pase menn? Tcheke misye m tande l al jwe foutbòl. Yo, an palan de sa, m bezwen yon ti fanm la menn, pa ka jwenn li. Zòn nan genlè pa genyen non. Fò m al tcheke yon bagay pou m ta fè menn pou m jwenn yon fanm wi. M ap tcheke yon bòkò, pi m a wè sa l ap fè mwen menn. Fò m tou ale. Dife o ki pral tonbe o Lè Jezi va retounen nan mond sa pap gen kote pou n al kache Sèlman si w kwè nan Jezi. An palan cheri, ou konnen m gen yon zanmi m ki vin nan linèt la avè m. Ki zanmi sa? Misye rele Tony, yon patnè. Sa pral vin fè la? Jis misye kòmsi pa gen anpil moun lakay li epi se pa Tony depi lontan nou te konn ap fonksyone ansanm, li just di kòm m pa gen moun la li vin met la avè m. Ah mwen m pa dakò non, m pa ba w konsèy pou al mete la. Oh jis e sèl ou m gen apre sa e misye, si w pa dakò jis nou ka bay vag sou sa. Ah wi m pa dakò. Bate la o mwen rive. Mesye chita. Ban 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 valiz la pou m tou sa m sot achte yo papa. Sa se youn nan boutèy yo pou m mete la bò. Pa janm retire boutèy sa non papa. Ay boutèy sa nou pral met ladann. Nou gen bagay pou met ladann. Sa menm gen 3 dlo ladann baz. Youn pa rankontre. Non sèl la. Sa son lòt boutèy ankò. La valiz la plen bagay. Boutèy sa e sèl mwen ki ka sèvi avèl. Lòt moun pa manyen. Sa w pran se pa w m di w pa sèvi avèl. Sa e ti poud sa, sa rele poud a seren. Ou menm a misye nou pral sèvi avèl lè n voye nou dèyè yon moun pou n al mete l devan. Sa e pa tante. Ou konn tande a. Epi dènye ti poud la frè m sa rele ayèm de wòk ou tann li jodi a pou moun nan, demen ou pa wè l ankò. Sa e tout bagay sa yo a. Apre sa nou pral kòmanse travay ou, ou menm ou pral nan lari ou pral chèche moun mwen. Misye ap avè m nan ba JR la. Tout moun ou wè mennen l ba ou. Tout moun ou wè depi yo di yo gen pwoblèm vin avè yo la nou pral ba yo solisyon. Pa gen tan pran lari a. Ou mèt ale, gen ale. Kounya nou pral kòmanse travay la. Sa. Sa va la chérie, epa nap mache n pa pale. Ah, ou konnen mwen poze m. Oh, m pa wè w menm non, sa w regle? Ah, non la. W ap fè sa ki bon? Ah, ou konnen. E chan toutou m wè w regle sèlman. E pa vre. Bon m wè w vin pi gwo ke mwen. Men li, w ap pase m nan tenten kounya, di m non, sa w regle menm? Non, ou pa gen mennaj? M pa gen non, manman m poko vle m nan youn. Pa di m. Non, e ou menm, ou gen ladan l? Wi, m genyen deja. Manman w konnen? Tout moun konnen. Mwen menm si m te jwenn yon pastè la, m t ap tou fè l priye mwen, m tou asepte Kris. Oh waw, j'aime ça. Pa di m. Wi mwen. E vre levanjil, m pa nan bagay sa yo papa. Ann ale pitit. Ann ale. Feo ki pral tonbe lè Jezi va retounen nan mond sa pap gen kote pou n al kache sèlman si w kwè nan Jezi frè m sè m Jezi ap rele w ou pa konn konbyen tan w rete frè m sè m pa rapò sa k pase nan mond lan mond lan fini jèn fi jèn gason Medam kòman nou ye? Nou byen wi. M wè nou pase genlè menm salye nou pat salye. Salye pou kisa? Pa pale konsa. Ou pa konn sa l bezwen. Jan nou bèl la, èske m ka poze nou kesyon? Ou kapab wi. Èske n asèpte Jezi? Ki Jezi sa? Jezi, Jezi ki ou menm ki kreye nou sou tè a, li menm ki. ki kreye tè ak syèl la, li menm ak tout sa k sou li, li menm ki ba w souf, li menm ki ba w sante. Si jodi a ou wè w pa kouche lopital, se gras a li menm, se de Jezi sa m ap pale. A kisa m asepte l la? A kisa pou asepte? Asepte l kòm sovè pèsonèl ou. Li pa sovè pèsonèl mwen deja? Li pa sovè pèsonèl. Èske n pa ta renmen asepte Jezi? M ta renmen fè sa wi. Ah, ou menm m prese m pa nan asepte Jezi, ou si w ap asepte, asepte mwen m ale, m prese. M pa nan Jezi a. Nan dènye tan, nan dènye tan ou p ap prese. Ah, m ap tann ou pi devan. Ok, ok. E ou pa konn al legliz ditou? Wi, manman m toujou di m pou m al legliz, m toujou al legliz. Ok, ok. Èske w pa ta renmen asepte Jezi? Wi, m ta renmen fè sa wi. Enben ok, m pral fè yon priyè avè w. Ok, mèsi. Wi, an pasan, kòman w rele? Mwen se Ketura, e ou menm? Mwen se Pastè Bendji. Ah, m kontan rekonèt ou, Pastè Bendji. Ok, Ketura, e m p ap kenbe w twò long, m ap, w ap mete w ajenou epi m ap fè yon priyè pou ou. Ah, ok, mèsi. Elas, elas, regrèt sa pou lemond, talè konsa, lemond pral boulvèse. Elas, elas, regrèt sa pou lemond, talè konsa. Le ou la fason, jodi a m pran lari, fòk fò m jwenn fanm bosou. De nenpòt fason ke fanm bosou li. M pa fin twò nòmal non. An pasan, pandan m wè w la, m kòmanse byen. Sa k fè sa? Paske m te bezwen moun sou mwen. Serye? Wi. Paske w vrèman bèl. Mèsi. Ou menm tou pa mal. Wi, m pa rete twò lwen la non. M p ap ka pran kay la? Non. Dezole. Bon, konsa w fè m wont menm. M pa fè w wont non, m jis p ap kapab. An pasan, non pa m se Rodolphe, e ou menm? Non m se Ketuela. Waw, ou gon bèl non. Mèsi, ou menm tou. Bon, m pa konn si sa ap deranje si m ta di w nimewo telefòn. M vrèman dezole pou ou, m p ap ka ba w ni nimewo telefòn mwen, ni nou p ap ka zanmi tou. Epi m prese tou wi. Vle vin pale? Wi, mèsi. Se pa ti manzè fè m wont menm. Ok. De tout fason, m pral tcheke yon anperè la pou m bon sou li. De tout fason, fò m pran manzè kanmenm. M pral koute yon anperè pou li. Yo, m pa konn si m deranje w menm. Non, ou pa deranje m non. On pwoblèm m gen la menm. Yon anperè m bezwen nan zòn nan la menm. M pa konn kijan w ka ede m menm. Ki pwoblèm ou genyen menm? Monchè, on ti fanm m bezwen pale avè l menm. Chak lè m kanpe fanm nan, fanm nan fè m malonèt menm, li pa vle pale avè m menm. Oh, ou pa ka pran bagay konsa nan men fanm nan monchè. Ann ale m ap mennen w kay anperè a, ba w sa sou de chèz. La n ap fè monchè tounen, e kay anperè a m prale wi. Bon, kote w ap mennen m la menm? Ah, monchè, e mwen k ap mennen w menm. Depi n rive, m ap tou. Yo frè. An ok, ann ale. E depi la. Yo, tann mwen la, m pral mande pasaj mwen frè. An ok, fè rapid wi. Yo pa antre yo frè. Men moun nan mennen pou ou travay. Chita non, chita la non, m pral travay pou ou. Papa m nan lari m pral chache moun. Anben ou mèt ale, ou menm m pral travay pou ou. Ou vin chache yon bagay, pitit gason? Wi, papa. Anben, nou pral travay pou ou, nou pral ba w tout solisyon ou bezwen nèt, pitit gason. Ok. Ou menm kòmanse limen balèn yo la. Limen balèn yo, men alimèt la. Men sa, di sa w vle ladan l. Gentan pran mouchwa m nan men w. Papa, te koze dou pa mwen sa. Mouchwa, mouchwa. Mare mouchwa nan tèt mwen. Pran boutèy la mwen. Ou te di m pa pran boutèy. E mwen k di w pran l mwen, ou mèt pran l mwen monchè. Ok. M fini wi papa. Men, al plase l la. Men ou menm, jete yon ti wonm atè. Ou menm tou jete yon ti dlo. Anben kòmanse chante non. Hey! Hey! Sa k pase gason? Sa k pase? Ou menm ki rele m isit? Wi papa. Ou vin chache yon bagay? M wè gon jèn fi k ap ba w pwoblèm. Ah, jan w tande a papa. Anben jèn fi a m wè l legliz wi. Ah, fon bagay mwen kanmenm papa pou mwen. N ap fè yon bagay pou ou, konn depi w vin la w pa ka pa jwenn solisyon. Nou pral ba w yon bagay. W ap pase l nan men w. Depi w kontre jèn fi a, ou ba l lamen, ou tou pran l gason. Men yon sèl bagay, fò w pridan, jèn fi a legliz. M wè jèn fi a legliz. Epi tou gason m, lage sa w ap lage atè, apre sa, n ap tou ba w tout bagay ou. Ti bagay trè senp nou pral fè pou ou la. Met sa w ap mete a atè. Pa gen danje gason m. Wè sa, jan m di w la. Pa fè yon erè ladan l. Ba li l, pase l nan men w. Lè w pral kontre avè l, pase l nan men w, epi ba l lamen. Toujou bat pou ba l lamen, epi w prale san w pa gad dèyè. Depi w gad dèyè, tout bagay gate. Wè gason m, si w wè w ba l lamen an, li pa tou renmen avè w, li pa tou kouri sou ou l bon, n ap retounen nan bouda l pi rèd, ou mèt retounen vin kote nou, n ap ba w rezilta. N ap chache yon solisyon avè l kanmenm, epi ale pa gad dèyè gason m. Ok papa. Hey! Shit, sa va ti manzè, yo kouzen, talè m ap rele w menm, talè m ap ba w, yeah. Ka te di m depi m wè ti manzè, pase l nan men m epi tout bagay ap ok. Ah, pase rapid men. M pap jete rès la non.